Si nou te ansanm, m panse ke ou pa t ap aji konsa ansanm avèk mwen. Kijan m aji avè w? Kijan? Mwen sèlman rete kèlke tan m pa wè w. Mwen menm panse ke koumanse paske ou fè lavi w, ou gen lòt zanmi ki fè m pa wè w, tou senpleman. Men m pa aji avè w okenn fason. Non, li pa. Non, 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 Pétièl. Non, non, Pétièl. Ou se dènye moun ki pou ta fè m yon bagay konsa, sa w fè a. Non, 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 bon, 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 bon. Imajine byen nou te ansanm. Kòman? Imajine byen nou te ansanm. E aprè, ou konplètman chanje 9 an. 9 an pa 9 jou. Tande, tande. Non, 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 ou konplètman chanje. Mwen menm, mwen. Kòman konplètman chanje? Wi. Kòman konplètman chanje? Mwen ka, mwen tou senpleman, mwen gen anpil pwoblèm de sante sèjousi, menm sòti m pa sòti. E ke ou menm ou pa janm pase pou mwen bay. Mwen menm m te panse ke okontrè m panse se paske ou mwen afè enfimyè e nan afè bagay. Ou pa kab di sa, mwen menm ki toujou ap chèche pwoteje w, m chèche peye lekòl pou ou, mwen chèche moun pou ede w, e malgre kouman ou fini kouman en bagay, mwen kreye yon pòs travay pou ou, pou mwen kapab soutni w, pou kounye a e konsa w pale avè m? Non. Vrèman m pa ta janm espere sa de ou Petyèl. Poukisa, ki moun ki mete lide sa nan tèt ou kouman pou fè m soufri la? Non, non, non. Se paske, ban m di w, se paske ke mwen vin reflechi e mwen grandi e mwen analize ke E 9 an, 9 an ke mwen fè ansanm avèk ou an, mwen wè ke se pa t konsa ke m panse ke e.